Mesdames, messieurs, bonsoir, bonjour. M jis vle fè ti kout videyo sa jis pou m te di e un peu de sa ke m panse. E Ayisyen, tout Ayisyen an jeneral, e yo fòse mete nou nan bagay ki demokrasi, men nou menm an swa, nou poko pare pou demokrasi non. Petèt, nou kapab mande m sa k fè sa, men jisteman m pral eksplike. Poukisa k fè yon Ayisyen ki Ozetazini, ki Kanada toujou, poko ka konprann sa k demokrasi? Petèt si l te Ayiti ou ta di bon, se yon peyi ki pa respekte lalwa, se yon peyi moun fè sa yo vle, se yon peyi les dirigeants sont catégoriquement anarchistes. Petèt nou te kapab di sa konsa. Men, si nou vwayaje, al nan peyi kote nou wè kòman demokrasi moun viv. Demokrasi pa vle di yon moun ou pa ka di yon moun men kò, ou pa ka bay yon moun yon konsèy. Men, lè w vle fè kòmsi se ou menm ki gen lòd, se ou menm ki ti Jezi. M pa menm ka konprann bagay sa. Kòman fè yon gwoup de Ayisyen, avan tou m di sa ke m pa vin defann le prezidan Joseph Michel Martelly, men m jis vle opine. Ou menm ki pa dakò avè m, m pa gen pwoblèm ou ka pa dakò. Dakò? Men, m panse ke l pa fè sans kote ke e nèg la kreye pwòp pèsonalite l pou l fè vi li, epi yon lòt seri de moun menm ki jije tèt yo se yo menm ki bon, epi yo di bon, moun sa se yon moun k ap denigre fi, se yon moun ki ap, ki pa gen fi respè, epi yo jis di bon, n ap bloke l. Petèt paske yo gen de grenn moun ki swa otorite, ki ka petèt enfliyanse vwayaj sitwayen an, epi yo jis itilize de grenn moun, yo jis itilize enfliyans de grenn moun nan, epi pou yo fè lalwa. Men mesye, ann reflechi. Poukisa k fè nou pa lite? Poukisa m pa janm tande n ap pale de tout timoun ki san manman, san papa Pòtoprens sa yo? Wi, nou gen edikasyon konsa. Nou kapab, nou vle fè lalwa konsa. Poukisa nou pa pale de timoun, de jenn gason k ap mache vyole moun nan? Bon, poukisa nou menm tou, nou aksepte viv avèk tout masisi madivin nan yo? Poukisa nou aksepte viv avèk yo? Hein? Sa vle di se konsa nou menm nou viv ke n achte figi blan. Men, lòt nasyon pa nou an ki pran, ki deside kreye yon pèsonalite a, epi nou jis wè li menm ki vire sosyete a. Non. Fò n pa fè moun konprann ke se Joseph Michel Martelly ki fè, si gen, non, Joseph Michel Martelly dayè, ou wè se yon moun ki, malgre li menm ki kreye pèsonalite l, m panse ke anpil moun kapab wè sa. Ou pa wè pitit Martelly ap di sa Martelly ap di, poukisa k fè l pa di l? Ok? Paske l pa ba yo dwa, m panse yo menm tou yo te ka al chèche kreye menm imaj sa pou yo viv. Men, li pa pèmèt ke yo fè l. Jis, ankò yon fwa, m pa vin defann Joseph Michel Martelly, e m jis ap opine sou yon bagay ke m panse ki nètman dezagreyab, ki nètman, e ki pa nan plas li, ou konprann? Jis, e fòk nou renmen, fòk nou mèyè di ase tou pou jenn gason sa yo ki ap ansent fi, ki ap bat fi, paske m sonje te gen yon videyo m t ap gade kote yo t ap montre kòman Léonard te bat Anne. Epi m te opine, m te kite yon kòmantè, m te di, nou menm fi sa yo ki te sòti al apiye Léonard, mwen garanti nou, n ap jwenn y ap fè lòt fi sa yo pi mal toujou. Ebyen, sa pa t pase 2 a 3 semèn, je crois, m te wè kote ke yon polisye ankò, yon polisye ayisyen, li te pete je yon fi, kraze tout figi l. Donk, èske sa yo, nou kapab tolere yo? Oubyen konpare, ann konpare sa avèk les bêtises de Joseph Michel Martelly, epi kounye a n ap di m kiyès ki fè sosyete a plis mal? Kote on fi ki te sot kay paran l avèk les deux yeux, epi jodi a la li non sèlman figi l andomaje, ok, pa des grands chaplets ke l resevwa, anplis li pèdi yon zye e li pa t fè aksidan. Alò kounye a la sa yo menm yo pi ke sa Joseph Michel Martelly ap di pou l kreye, non. Dayè, Michel Martelly kreye idantite l e l pran responsablite l. E menm lè Martelly te yon timoun, m pa kwè si l pa ta, si l pa ta gen volonte pou l chanje, m pa kwè pa gen moun ki ka chanje l. E pa gen moun ki ka kont li tou. Oubyen si w kont li, se nan ou menm. Men ou gon limit kanmenm. Èske w konprann? Jis, m panse ke fason ke n ap montre ke se nou menm ki gen la voix au chapitre, se nou menm ki saj, se nou menm ki respektye, respektyez lan, m panse medam se mesye fò n sispann bay moun manti, fò n sispann pran moun pou enbesil, paske nou pa a la hauteur vrèman. Paske pafwa nou menm ankò, e nou tèlman pa bon, Nou konn rive nan ti pozisyon, dayè nou menm met tèt nou n pa ayisyen. Men tout moun respekte sa. Konprann? Poukisa lè n met tèt nou n pa ayisyen an, lòt nasyon konn al nan peyi moun li natiralize men li pa pè di l se, li se chinwa. Oubyen se ameriken dorijin chinwaz. Li pa pè di l, men nou menm nou pa menm vle pou di mo H la ta sòti. Konprann? E bon m gen enpresyon menm lòske, konprann, H sa a li ta ap sòti anndan yon lòt mo, men piske li ta kòmanse pa H, m kwè kè nou sote, paske n panse se ayisyen ak pral sòti. Tèlman nou raz, tèlman nou poko janm eklere. Nou toujou panse se peyi moun ki peyi. Mwen menm, m toujou, malgre m ap di w sa, m respekte sa. Ou gen dwa pou natiralize, ou gen dwa pou di, bon, ou pa ayisyen, sa se nan ou menm. Men, pa vin pran pòz kòmsi se nou menm ki saj, se nou menm ki gen edikasyon, se nou menm ki respekte fi, non. Anpil fwa, madanm nou lakay nou, kòman nou viv avè yo, mennaj nou, kòman nou viv avèk yo. Epi kounye a la n ap vin pran pòz, keseswa pou fi yo tou, kòman nou viv a mari nou, mennaj nou, èske n te janm respekte yo? Dayè nou konn menm, gason an yo, nou konn menm leve n bay madanm nou, oubyen mennaj nou, 50 dola oubyen, on lè n te konn ba l 50 dola, n ba l 300 dola, epi nou met nan tèt nou jodi a e nou k lewa. Epi pa janm sa. Ok? Lè w te konn bay 300, lè w te konn bay 300 dola, ou vin bay 1000 dola, ou pa janm wa pou sa. Ok? Jis ou fè yon efò, kòm ou sipoze pou fè efò chak jou devan yon fi, donk ou fè efò, ok? Pou imaj ou al pli lwen devan madanm sa oubyen mennaj sa. E pa lè sa vin monte kò w kòmsi ou se 50 gason, non. Ebyen nan sans sa ou pa ka vin pran pòz kòmsi se ou menm ki te gentan bon. Ok? Jis, m panse ke fòk mesye nou kòmanse pa pran moun pou enbesil, ok? Oubyen fòk nou kòmanse pa chèche pretèks, fò n sispann chèche pretèks pou n regle afè pa nou, ok? Fò n kòmanse wetire ti pay nan zye nou ankò, kankou Labib di l pou nou al wetire bout bwa nan zye moun, oubyen al wetire bout bwa nan zye nou an pou n al wete ti pay nan zye moun. Paske n pa ka gen bout bwa nan zye k ap pete je nou epi n al wetire pay nan zye moun. Ok? Jis lè ou menm, ou menm tou jenn gason, lè w te fin itilize yon fi, ou kite l, ou se yon malonèt tou. Ou menm jenn gason ki gen madanm, w ap mache di jenn fi, ou pa gen madanm non, se yon malonèt tou. Ou menm jenn gason, lè yon fi li jwenn ou, swa li te gen chans, li te ba w bo pou, paske l te renmen w, apre sa ou itilize l pou feblès renmen w lan, ou fè l pase mizè, ou se yon malonèt tou, ou pa ka vin pale nan figi moun pou ap vin kritike Joseph Michel Martelly. Non, ou pa kapab. Ou sanwont, pèmèt ke m di w sa. Fòk nou mèyè gen konsyans, fòk nou mèyè gen wonte, mesye, e avan pou n ap vin pale nan afè moun. Ok? Konbyen nou menm, konbyen Ayisyen ki konn gen kouraj li gen madanm pou l di lòt fi a gen madanm? Li pa anpil. Li pa zewo men li pa anpil tou. Nou konn toujou ap kache kò nou, nou pa gen madanm, nou pa gen mennaj pou nou ka itilize yon lòt fi. Donk se malonèt ke li ye tou. Sa m di nou an, nou tout kote n ap fwote avèk madivin masisi. Valè fi k gen nan peyi, valè gason k gen nan mond sa. Men n aksepte l. Men jodi a la nou jis pran yon sitwayen ki kreye yon pèsonalite, epi pou n ap pran pòz kòmsi se nou menm ki saj, se nou menm ki te bon, se nou menm ki te konn viv, nou menm ki te gen sa k te rele, nou menm ki te gen sa k te rele savwa viv lakay. Non, mesye, fò n pa bay moun manti. Menm jodi a, m te pran desizyon pou m te fè ti videyo sa, pou m te di, mesye, sispann pase figi moun nan tenten, paske nou menm, fòk nou sispann pran konsyans tou. Sispann itilize moun mal, sispann itilize feblès moun pou nou menm nou kreye, pou nou menm, pou n kapab yon bagay, paske m pa panse menm yon nèg ki al bay yon fi manti pou genyen l, sa pa fè w pi, ou pa entelijan pou sa, dayè. Ok? Entelijan, m panse pito saj, pa bat pou entelijan sèlman. Entelijan vle di yon lòt bagay. Pafwa, lè w entelijan, e kòmsi m te kapab di w w ap travay avèk yon moun la, epi w kite moun nan ap travay pou kont li, epi w al kanpe yon kote ou pa fè anyen, pandansetan y ap peye nou menm kòb. Sa entelijan li ye, li pa saj. W ap travay avèk yon moun, ou wè gon bagay la ki ka koupe pye moun nan, ou pa retire l, epi kounye a la w ap pale, ou saj. Ou ap pale de entelijan, wi, sa se entelijan li ye, ou pa saj. Si w te retire bagay la, li pa t ap koupe pye moun nan. Ebyen, menm jan avèk ou, menm jenn gason, jenn fi. Avan w vin ap chèche bloke yon sitwayen ki pral regle afè l pou l bay pitit li ak madanm li manje, kèlkeswa l ta pral di betiz, fòk ou menm ou kòmanse pran konsyans pou sispann di fi ou gen madanm. Fòk ou sispann e kouche timoun, ou menm ki gen konbyen ane, fòk ou sispann. Ok? E lè sa tou, w ap kapab omwen pale nan afè moun. Men tout lè fwa ke se de jan de sitiyasyon sa yo w ap viv, nan jan de sikonstans sa yo, avèk de movèz imaj sa yo, ke w gen sou do w, ou p ap ka gen kouraj pou w ap vin di moun, men kisa pou yo fè. Ok? Dayè jan m di w la, on moun menm lè w pale avè l, ou te mèt ba l on bon ou move konsèy, si l tande w, se paske l vle, e pa paske. Apre sa, gon lòt bagay ankò. Gon bagay ti mesye yo itilize konnya, m ap met may. Met may, sa sa vle di? May vle di, may se on mo anglè ki vle di lespri. Lè w di w ap met may, sa sa vle di? Hein? Gen moun ki ta vle di wi l ap fè entelijans. Non, sa pa, met may se yon mo blofè ke l ye. Ok? Mwen menm pa janm dakò lè yon moun di m wi l ap met may, paske depi w pale de met may, li gen blofè, li gen manti, li gen raketè ladan l. Fò n sispann itilize yon seri de vye mo, paske nou jis tande yon nèg di l epi n di l tou, aprè n di sa ke nou konnen nan bon definisyon mo a, pa di sa nou tande yon moun di, w ap met may kisa? Konprann? Ou rive la nan yon travay, ou t al depoze yon CV, yo rele w, si chèf la vle voye w ale, pa gen kesyon, ou t ap met may, kòmsi nèg la di w oh met may, kòmsi li bay pawòl. Non, si yo vle voye w ale, bay met may la, pa pale m de bagay sa menm, m pa konn sa k rele met may la. Depi w pale de met may, mwen menm m di w, ou pale de blofè, raketè, mantè. M pa fin di rès yo. Ok? Bagay met may la, pa gen afè met may. Ok? Jis, e menm jan avèk gen de moun ki konn ap di wi, li reyisi. Si m ta poze yon moun kisa k reyisi nan lavi, l ap di m, a monchè, lontan m pa t ka manje, epi kounye a m vin ka manje. Oubyen m pa t ka gen pitit, m vin gen pitit. Ou pa reyisi la. Ou pa reyisi. Le vrai, le vrai, ou la vraie réussite, se quand est-ce que ou te nan vi lemond, ou t ap viv nan de vi sal, ou t ap viv nan mansonj, ou t ap viv pou lemond, e pou chanje lavi sa, ou vin remèt Bondye lavi w. Lè w soti ou pa t ka manje, ou vin gen lajan, ou pa reyisi nan lavi, ok? Ou chanje etap, ou chanje kondisyon de vi, men ou pa reyisi. Ou te mèt pa t ka manje, ou vin milyadè, Ou pa reyisi, ou ka manje, ou chanje etap de viv, ou pa reyisi. Moun ki reyisi se moun avan l mouri ki aksepte Jezi kòm sovè e mèt li. E sa m te vle di w. Ou menm ki te Ayiti, ki al Ozetazini, k al Angletè, k al Dànmak, k al kèlkeswa kote omond, kèlkeswa kòb ou te ka ap touche a, ou pa reyisi nan vi w. Ou chanje etap, ou chanje fason de viv, ou chanje fòm de viv. Ou pa viv menm jan. Lè w te Ayiti ou pa t ka manje 3 fwa. Ou vin al yon lòt peyi ou ka manje menm 5, 6 fwa pa jou e ou menm ap fè triyaj. Ou chanje fòm de viv, ou pa reyisi. Ok? Jis m te vle fè ti rektifikasyon sa pou nou. E m te jis vle atire atansyon kèlke moun, kèlke moun ki di konsa, li reyisi paske avan li pa t ka manje, li pa t ka gen machin epi l vin wè l gen konbyen machin, oubyen l vin gen yon ajans. Ou pa reyisi, tande mon frè, ma sè ou pa reyisi. Ou jis chanje etap de viv. Ok? Babay.